Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la ansanm avèk yon lòt videyo ki vrèman kòsimlazo, espesyal jodi a pou moun kòsimlazo ki bezwen monte vibrasyon enèji yo, vibrasyon lespri yo, ki bezwen chanje lavi yo. Videyo sa se pou ou. M pral ba w 10 bagay kòsimlazo pou fè ki vrèman ap chanje lavi w nan yon espas nan yon mwa or 2 ou 3 semèn. Depi w se yon moun ki vle chanjman lakay ou, m pral di w 10 bagay k ap chanje moun ou ye a. Premye bagay, se yon bagay kòsimlazo pou mwen yo te sipoze montre nou lekòl ki se meditasyon. Lè m pale de meditasyon, mwen vle pou nou konprann kisa meditasyon vle ye. Si w pa konnen egzakteman kisa meditasyon ye, m ap konseye w pou w al chache definisyon meditasyon paske l ap bon pou ou. Ou konprann? Meditasyon ou gen dwa chita bò yon dlo, ou konprann mwen? Ou gen dwa chita nan chanm ou, ou gen dwa chita lakay ou. Ou konprann? Chita ou nan ou menm, de je w fèmen, ou konprann? Ou mete w nan pozisyon. And then pou antre nan ou menm, and then pou kòsimlazo menm konnen egzakteman moun k anndan w lan, ki moun li ye pou pale a tèt ou. Ou konprann? Paske gen kèk kesyon pou poze tèt ou, se sèl ou menm ki kapab jwenn repons lan. Ou konprann? Se rezon sa a tou ki fè ou sipoze fè sa yo rele meditation nan. Dezyèm bagay nou vle pale de li se sa w ap di konsyans ou. Lè w ap pale, make sure w pale ansanm avèk konsyans ou. Paske se sèl fason pou Bondye konnen èske w serye, èske sa w mande a ou vrèman bezwen l vre, èske jan w panse, èske moun ou ye a se moun sa w ye vre, ou konprann? Paske anpil nan nou, nou pale nenpòt ki jan, ou konprann? Nou bliye si gon Bondye k ap tande nou, nou bliye kòsimlado si inivè a ap tande nou. But se verite a sa, ou konprann? Sa w di, Bondye ba l anpil repons. Si nou te konn kijan pou nou pale ansanm avèk tèt nou, anpil bagay nou bezwen, nou t ap gentan jwenn yo deja epi nou t ap gentan reyisi anpil bagay nan lavi nou, ou konprann. M konnen nan kominote ayisyèn nan, gen anpil nan nou, kòsimlazo, lè n ap pale a tèt nou, nou di yon pakèt vye bagay de tèt nou, ou konprann. Paske se jan nou panse, se jan nou panse de nou menm ki koz lavi nou pa chanje, ou konprann. So, twazyèm bagay m vle pale de li se gratitid, ou konprann, paske pou lavi w chanje fòk ou se yon moun ki pa engra, ou konprann, paske engra, lè w engra, ou otomatikman bloke blessing ou, sa vle di ou bloke, ou bloke pwòp benediksyon w, ou konprann, so, sa vle di, se konsa pou nou wè bagay yo. Sa vle di, rezon ki fè m pale de engra, paske enèji pa gaspiye, sa w bay, ou konprann mwen, se li w ap resevwa. Sa vle di, ou konprann mwen, se rezon sa a menm ki fè ou pa sipoze engra nan lavi a menm. Ou konprann? Lavi a bèl, lè w viv san regrè, epi w se yon moun ki pa engra tou, ou konprann? Sa vle di, si yon moun fè yon bagay pou ou, fòk ou toujou mete w nan pozisyon pou di moun nan mèsi. Ou konprann mwen? Fò w toujou fè moun nan rekonèt ke kijan w santi w, and then pou nenpòt sa yon moun fè pou ou. Ou konprann? Paske Bondye pran plezi nan sa, inivè a pran plezi nan sa, ou konprann? E moun sa ki rann ou sèvis sa tou, li pran plezi tou, se lè ou fè l santi egzakteman ki kalite bagay li fè pou ou nan lavi w. Epi, katriyèm bagay, se prete atansyon avèk sa n ap manje. Ou konprann? Espesyalman nou menm Ayisyen, nou manje yon pakèt manje ki fri sèlman. Rezon an, se paske se sa yo fè nou kwè yon fason pou yo fè nou rete nan yon twazyèm dimansyon. Paske lwil pa sipoze al anndan kò nou menm. Nou pa t sipoze manje grès. Ou konprann? So, rezon ou wè ki mete nou la kote nou ye a, se paske nou manje vyann, nou tiye bèt. Tout sa yo tout se verite yo ye. But nou pa t sipoze ap fonksyone konsa tankou moun. Ou konprann? So, Si w wè yon bèt, li gen yon vi anndan l, se kòmsi m ta di w menm, se menm bagay la pou ou tou, ou gen yon vi anndan w. Nou jis tiye bèt yo epi nou manje yo. Ou konprann? Enèji, men. Li pa gaspiye, it just transfòme. Ou konprann? Enpi kounya la, m pa bezwen di nou pou ki rezon k fè nou wè youn ap rale zam tiye lòt epi anyen. Paske vyann pa fèt pou nou manje, dan nou pa fèt pou vyann. M toujou ap repete sa. But si w se yon moun ki bezwen chanjman nan vi w, si w se yon moun kòmsi m ta di w ki bezwen chanjman lakay ou, so m ap konseye w prete atansyon ansanm avèk sa w ap manje, ou konprann? Paske sa w ap manje gen anpil rapò pou l wè ansanm avèk moun w ap vin ye demen si Dye vle a, ou konprann? So, plis bagay òganik ou te ka chache pou manje, m panse l t ap pi bon pou ou, epi l t ap pi bon pou nanm ou, l t ap pi bon pou lespri w, paske fwi se enfòmasyon, ou konprann? So, senkyèm bagay m t ap pale de li, and then, si w se yon moun ki bezwen chanje moun ou ye a, chanje, kòmsi m ta di w, vibrasyon, low frequency sa w genyen an, ogmante enèji, kòmsi m ta di w, pou w ka fonksyone nan yon nivo ki pi nòmal ke jan w ye kounye a la. Ou konprann? M ap di w, social media gen yon lòt fason w ka itilize l. Si w se yon jenn gason, w se yon jenn fanm, ou pa bezwen itilize social media pou bagay negatif sèlman. Si w bezwen pou w gen yon lespri pozitif, ou ka jis senpleman unfollow tout moun ou wè, kòmsi m ta di w, ki fokis sou negatif sèlman. Epi, sa w kapab fè, ou jis fokis sou pozitivite. Paske mwen, pou m chanje lespri m, se sa m otomatikman fè, ou konprann? Paske sa nou pa konprann. Nenpòt sa w wè, li otomatikman fè w panse, ou konprann? E pa gen ankenn koyensidans. Gen kèk bagay ki rive nou, se nou menm ki chache yo, ou konprann? Se youn nan rezon tou, si w wè nou pa konn kòman pou nou itilize Instagram, nou pa konn kijan pou nou itilize Facebook, ni YouTube, nou fèk kare kole kote nou ye a, nou fèk kare rete moun nou ye a, nou p ap janm ka chanje moun nou ye a. So, sizyèm bagay mwen vle pale de li, and then pou nou chanje mantalite nou, pou nou vini yon moun new, pou nou vini yon moun totalman diferan, se ale nan nati a, sòti chita nan nati a, men, ou konprann? M pa di nou leve al Pòtoprens, m ap di w, ou kapab rete nan nati a, epi sòti, leve al mache, ou konprann? Paske, sa nou pa konprann, se lanati k kreye nou, lanati renmen nou, li pa ka tiye nou. Yo fè nou pè lanati paske yo konnen egzakteman se lafòs nou ye. Gen kèk bagay m ta vle pale, but m ap gentan fè yon videyo sou sa, and then pou m esplike nou 5 vrè rezon why yo pa vle nou wè, yo pa vle nou konekte ansanm avèk Mother Nature, a vle di lanati, manman tè a. Ou konprann? So, lanati se pi gwo fòs ki te ka egziste. Se lè w jwenn tè a, ki se youn nan pi gwo pouvwa ki genyen, ou jwenn dlo, dezyèm pouvwa, and then ou jwenn lè, ou ka espire, I mean, ou ka espire, ki se twazyèm pouvwa, epi lè w mete, kòmsi m ta di w, bwa, epi, ou konprann mwen, ou ka boule yo, l ap ba w dife. So, katriyèm, ou konprann, se rezon sa a menm ki ou sipoze leve w al mache, ou ka espire, paske pye bwa yo se oksijèn. Lè w rete anndan kay la, l pa bon pou ou, ou otomatikman espire menm lè a, ou konprann? So, se jan de aktivite sa yo, and then, ki pa bon pou nou, nou sipoze chanje yo, ou konprann? Paske si nou pa konekte ansanm avèk kote nou sòti a, nou p ap janm ka konnen ki moun nou ye. And then sa otomatikman ap koz ke nou p ap janm ka konekte ansanm avèk vrè Afriken natif natal, and then pou nou ka reveye, pou nou konnen egzakteman men nou se moun Lafrik. So, setyèm bagay m vle pale de li, pou w chanje moun ou ye a, pou w chanje mantalite w, fòk w se yon moun ki konekte ansanm avèk lanmou, fòk ou gen sa yo rele love la anndan w. Ou konprann? Premye bagay ou sipoze fè, fòk ou renmen tèt ou a 100%. Dezyèm bagay ou sipoze fè tou, si w se yon moun ki nan relasyon, moun ou ansanm avèk li a, ou sipoze renmen l egzakteman menm jan w renmen tèt ou a. Ou konprann? Bon, m ka di, menm jan w renmen manman w ki fè w la, si w gen lanmou pou manman w, si w se yon moun ki konnen egzakteman kisa yo rele renmen. Paske sa nou pa konprann, lanmou se pi gwo fòs ki genyen. Pou mwen, lanmou se Bondye, paske se avèk lanmou Bondye kreye tout bagay, ou konprann? So, toutotan nou pa ka konekte nou a love, nou p ap janm ka gen yon lespri espirityèl. Nou p ap janm ka nan nou menm, nou p ap janm ka transfòme moun nou ye a. Ou konprann? So, m ap konseye w, si w se yon moun ki konnen egzakteman men kisa yo rele lanmou, si w ansanm avèk yon moun, eseye bay moun nan tout ou menm, eseye pa nan plizyè moun, ou konprann? Eseye pa transfòme kò w nan plizyè enèji. Paske sa pou w konprann, lè ou nan diferan gason, ou nan diferan fi, ou vin koz moun ou ye a pa ka devlope. Paske twòp bagay ou okipe w de sa, ou konprann? E spirit ki sou ou a tou pa renmen sa, ou konprann mwen? Paske tout bagay sa yo, yo te sipoze pale yo lekòl. But nou pa konnen yo, and then nou lage kò nou nenpòt ki jan. Se youn nan rezon tou ki fè w wè nou stop yon sèl kote. So, uityèm bagay nou vle pale de li, si w bezwen chanje moun ou ye a, mantalite w, fason lavi w ye, and then, make sure chak jou w leve, nan 24 èdtan, panse ansanm avèk yon bagay pou ou menm. Fè yon bagay pou ou menm. Make sure ou fè yon bagay pou jounen an, epi lè w tounen ladan l pou kè w ka kontan. Paske se konsa w kreye enèji, se konsa w transfòme, se konsa w vin devni yon lòt moun. M ap konseye w zanmi m, pa rete chita san w pa fè anyen. Se pi move bagay ou te ka fè pou tèt ou. Ou konprann? Se pi move bagay ou te ka fè pou fanmi w. Lè w leve ou pa fè anyen pou tèt ou, se 24 awa ki pase, ou jis chita san w pa regle anyen. Ou konprann? Se lè w antre nan laj, lè w kouche w pral mouri, w ap rann kont ou te gen tout tan w nan men w. Ou konprann mwen, pou te fè tout sa w vle. Ou chwazi pa fè anyen. Ou konprann? Si w gen chans ap tande videyo sa a, malgre m konnen nou pa vle tande jan de videyo sa yo, but m ap kite videyo sa yo la pou nou, menm se pitit nou k ap jwenn yo, and then m ap fè travay la, maybe nan yon lòt jenerasyon moun ki konprann e ki kapab tande egzakteman bon jan verite, kijan pou yo viv a konsyans yo, yon vi ki natirèl, yon vi ki espirityèl. Ou konprann? So, nevyèm bagay nou vle pale de li, se make sure ou kontwole kisa w ap bwè. M ap di nou sa, sa n ap manje avèk sa n ap bwè, yo pa bon, espesyalman si w se yon moun ki isit Ozetazini. Dlo n ap bwè a gen 30 pousan klorin ladan l, m kwè manje yo tou. Nou konn kòman manje isi ye. Manje k pa bon yo, yo vann, ou konprann, ti pri lajan, e tandiske manje k ap bon pou nou yo, yo vann byen chè, m ap pale manje òganik yo. Ou konprann? So, fòk nou kòmanse prete atansyon ansanm avèk kò nou. Rezon fè w sipoze prete atansyon avèk kè w, avèk kò w, espri k anndan w lan, se akoz de kò w ki fè l la. Ou konprann? Paske kò w se tanp Bondye li ye, sa vle di spirit Bondye anndan w. Sa m ka di se kò a se temple Bondye, ou sipoze kenbe l an sante. Ou konprann? Se youn nan rezon tou ki fè talè a m sot pale de lanati, ou sipoze leve, w al mache, w al kouri, ou make sure ou fè yon bagay nan jounen an pou ou menm pèsonèlman. Paske si w pa abitye tèt ou konsa, ou p ap janm ka fè anyen. Nou konprann? So, uityèm bagay la se veye sa n ap bwè, dlo n ap bwè, ou konprann mwen? Paske tank nou te ka bouyi dlo a, li t ap pi bon pou nou. Paske si w ap bwè yon dlo, li gen pou 30 pousan klorin ladan l, sa vle di li otomatikman bouche je w. Ou konprann? Se sa yo, enfòmasyon sa yo nou sipoze konnen. Ou konprann? E si w se yon moun ki Ayiti, m ap konseye w manje manje natirèl. Sispann manje diri blan. Ou konprann? Li p ap bon pou ou. Pase pou manje diri, prefere w manje ble. Ou konprann? E pa manje vye bègè, espageti, bagay lòbèy moun yo vini ansanm avèk yo. Ou konn kisa pou nou manje? Manje bagay ki soti anba tè a. Bagay kòmsi m ta di w yanm, patat, ou konprann? Epi manje anpil veritab. Se bagay sa yo ki kapab kenbe kò w an sante e pou w kapab viv lontan. Ou konprann? Se bagay sa yo kraze, sistèm sa yo kraze nan peyi a. Yo pa kraze yo non. Paske m wè bagay sa yo isi ap vann nan makèt. So, dizyèm bagay nou vle pale de li, e pou n ka fini ansanm avèk videyo a, se toujou make sure, paske sa, rezon k fè m pran l an dènye, se paske se pou mwen menm se li menm ki pi enpòtan. Si sa w fè se louwe, toujou make sure n ede yon lòt moun nan lavi a, pou Bondye kapab ede nou. Ou konprann? Paske se kle lavi a sa menm. Paske nou menm Ayisyen, jan nou wè lavi a, nou toujou panse kòmsi m ta di w, lè yon moun ede nou, se bon nou bon sou moun nan. Se Bondye k pale a moun nan, ki mete l nan pozisyon pou l ede w nan moman li ede w la. E pa bon w bon sou moun nan. Pèsonn pa janm ka bon sou okenn moun. Ou konprann? Se paske nou pa aji ansanm avèk kè nou, nou aji ansanm avèk lespri nou nan fason sa ki koz nou panse jan nou panse. So, si w kapab, osinon si w gen chans, si Bondye mete w nan pozisyon pou w ede yon moun, fè l avèk tout kè w, fè l avèk tout ou menm. Epi, pa, kòmsi m ta di w, mete okenn posiblite nan lespri w pou w ap tann yon bagay an retou. Bondye ap beni w ansanm avèk yon bagay ki pi gwo ke sa, ou pa menm bezwen panse avèk sa w fè pou moun, panse avèk sa Bondye gen pou l fè pou ou. So, se ansanm avèk tout konsèy sa yo m ap kite nou. Si w se yon moun ki gen yon mantalite pou chanje moun ou ye a, pou chanje egzakteman moun ki anndan w lan, m ap di w Bondye renmen w. So, kwè nan tèt ou, kwè nan moun ou ye a, epi fè yon fason pou nou kapab chache plis enfòmasyon pou nou ba tèt nou, pou nou devni yon moun demen, non sèlman pou nou menm, pou pitit nou k ap vini, pou jenerasyon sa k ap vin la, ou konprann? Paske mwen, m sispèk teknoloji a se pou sa l vini, nou youn, nou tout, nou kapab aprann yon lòt yon bagay ki pozitif. Ou konprann? So, mèsi anpil tout moun. Chanje lide w, chanje lavi w. So, m ap toujou di nou sa. Mwen renmen nou. Epi mwen sou Instagram toujou ap poste pou nou. So, mèsi anpil. So, mwen renmen nou.